Se yon bagay m pa ka konprann menn. Hein? Kòmsi mwen m pa ka konprann bagay sa menm, depi w ap fè yon manje menn, se lè sa pou tout moun vin ap parèt. Hein? Ki bagay sa? Ki koze sa? Kounye a la men, madanm marye m ap fè ti manje a la, ou pa wè kenn moun, pipirit nan bwa pa soufle. Men kan manje a se pare beng! Yon pakèt moun gentan vini, m pa ka nan bagay sa, m ap travay di, m ap depanse kòb an m. Se pou lè yo fè manje, se pou lè, dayè, mwen ak madanm marye m ki nan kay la, madanm marye m pa manje anpil. Hein? M deja konnen madanm marye m se yon ti bòl l ap pran tou piti, epi tout rès la pou mwen. E pou moun ap vin dedi m, èske m ka dakò bagay konsa? Bèl li wi. Se sa mesye marye renmen ansanm ak li la. Depi banm fè manje m toujou fèy byen. Epi m fè rapid. Se sak fè map soufley la. Pou manje a gentan fè. M konn mesye marye m se sèl lakay an mi manje. Genlè dife a etèn. Hein, pou yon manje santi bon konsa? Li pa gen kenn epis, li pa gen anyen ladann? Ah non. E jan m wè sant la ap kale m la. Genlè fò m met kontwòl wi. Men mi manje a mwen pare talè la. Ah Madanm marye a, mezanmi, m di bobo a. M jis deyò a la mezanmi, sant la ap kale m, m di m pa ka ret ankò. E bon mesye marye. Ah, manje santi bon sa. Genlè ou mete lòt pyès nan manje a madanm marye. Non mesye marye, se mom ki bon menm. Ah, m konnen. M konnen sa mezanmi. Ah. Mom ki bon menm. M konnen l. Ah, li ap tonbe, li ap tonbe. Li ap tonbe madanm marye. Pito byen atrap li. Talè, talè, talè. Men ou pa bezwen chita sou recho a mesye marye. Mesye marye cho wi. Non, chita sou recho a. Sou recho a, se yon sekrè li ye. Wa wè non. Pou ki bon? Se yon sekrè li ye. Nenpòt manje k ap fèt lakay moun, m ap okouran. Men mesye marye, m vle w chanje mesye marye, ou pa janm vle. Non. Manje a, li kite nan nou, madanm marye. Wi. Atcha! Genlè te ogmante diri a. Non, menm kantite. Ou konnen, depi manm bon, manje ap moute tou. Men tonnè kraze m madanm marye. Li p ap tonbe madanm marye. Mwen wè w gon mòd ou lè w ap fè manje la, se lè lè w separe, se lè sa gen pakèt moun ki vini. Kòman sa? Kote moun nan mesye marye? Èske se yon priyè ou resite? Kòmsi lè w ap fè manje ou pa wè moun, men lè w ap separe pou moun vini. Mesye marye p ap gen moun k ap vini, ou konnen m pa gen moun ki konn vin wè m. Men vwazinaj bò isi a yo pran fre tonnè. Vwazinaj bò isi a pran fre. Ou la janm pran, janm sot pran bon ti sant lan la tou. Genlè pito fè manje yo san disèl, pito fè manje yo pou yo pa gen kenn gou wi, pou moun pa pran sant a yo pou moun pa vini. Men mesye marye ou pa dwe konsa, ou konn manje nan men moun tou. Non, manje nan men moun nan pa anyen madanm marye. Ou wè lè vwazin yo pote yon manje la, m toujou resevwa l. Men depi se ou ki fè manje la, li pa gen kenn manje k ap soti la, k ap ale lakay vwazin. Mesye marye, fò w admèt pou moun vin manje lakay madanm marye w. Dayè m konn fè manje. M ap touye w wi. M ap touye w. On lè ou ka rete konsa ou pa janm wè w, yo di se mwen ki touye w. Kòman fè pou moun ka vin manje lakay m alèz la? Lè m ap travay, m ap redi. Èske gen moun ki ede m? Dayè ou la ou pa manje anpil. E m byen kontan ou pa manje anpil. Si w te manje anpil mwen m t ap voye w ale deja. Hein? M t ap voye w ale deja. Ou gen chans ou pa manje anpil. Ebyen, ey chita anndan non pou m fè manje a pou m pote pou ou. Ey chita anndan gade bon on sèl bagay m ap di w la wè m ap vini m ap vini. Men pran ti poz ankò. Pa kite kenn moun vin la non. Kenn! M di w pa kite kenn moun vin la. Pito bèt vini la. Pa gen moun ki vini la. Wi. Sa sa. Wi, pa gen pwoblèm mesye marye. Fanmi, gen kèk jou m pa wè Tali non. Fèt dèyè pral rive Tali pa janm di m anyen. Ban m rive kote l. Tali? Mami! Se la m ta wè w. Mami, ban m pran chèz pou ou. Eh wi. E sa k di m ap chita? Eh? Sa k di m ap chita? W ap chita, mami. Jan mesye marye w sa frekan. Sa k di m ap chita? Mami, fò chita. Oh! Mete bò la. La? Manmi, m ta prale kote w, wi. Sa w fè kote m? Se menm nimewo telefòn nan m Tali ou pa konnen. M konnen. Ou resi moute jodi lakay ou? Wi. M ap fè yon ti bèy, ou konnen m marye kounya. Ah, ou marye. Ok. Men se mari sa resi ba w kòb pase tout jounen w konn ap vin plenyen lakay la. Wi, li fè kòb kounya, manmi. Li fè kòb. Ebyen m byen kontan. Bon Tali, gwo fèt dèmen rive. Men eta cheve m, men eta manm. Tali, ou pa fon jan pou m gon sèl pitit, pou fèt dèmen rive kè m pa ka kontan. Se nan restoran wi, mesye marye ta pral avè m. Epi w ap pale m de mesye marye. W ap pale m de mesye marye non. Nan restoran li ta pral avè w pou te fè cheve. Sa w di m la a? Men eta tèt ou se mwen ki ta mennen nan restoran ou fè cheve kounya. Non manmi, m ap bay peye. Nan restoran ou fè cheve kounya. Manje m ap fin fè. E kot mesye marye w la? Li la wi, m pa konn si w bezwen l la wi. M konnen, m konn son bouwo lide li vini la tout la cho tou. Non, mesye marye chanje. M pa bay twò rete non vin fè moun derespekte m devan pòt kare w a. Mesye marye chanje manmi. Li chanje m ta espere sa wi. M ta espere ke li chanje. Manmi mesye marye chanje, li pa nan bèy sa yo ankò. Li pa derespekte fanm ou ankò? Non, kounya li banm kòb pou m ap fè manje. Li ap bat ou pou manje ankò? Non. Pa espere sa w di a se sa. Bagay la pral grav wi. Pa vin fè moun yo kouri la non. Mesye marye. Sa w gen madanm marye, sa w gen? Mesye marye pa. Sa m te di w madanm marye, sa m te di w? M pa te di w pa kite moun vin la? Men mesye marye mezanmi, ou ka fè ti bèl la. Oh! Chips! Mesye marye m pa konprann ou. Manman m wi mesye marye. E pa sa. Manmi, e a se ou ki te la? Tali se moun sa w di m ki chanje a. Men, m pa se moun sa w di m ki chanje a, Tali. M pa se manmi w ki la non, madanm marye. Manmi, oh, eskize manmi. Men manmi m ale. M pa ta ale menm bòn fèt, m swete w bòn fèt la kanmenm. Ou pa bezwen swete m bòn fèt. Ou pa bezwen swete m bòn fèt. Fò m bòn fèt sa ou m pa bezwen. M pa te wè se ou ki te la. Alò, ou gate fanmi an wi, tande. Antouka, kòm ou di se mesye marye w, sa m te vin di w la m fin di w li. Bon, ou pa menm bezwen, ou pa menm gen, ou pa menm bezwen vin lakay la di m ou pa di m bòn fèt. Ou pa bezwen di m bòn fèt ankò. E si w t ap achte yon kado, achte manje. Ake pou ba, pou ba. Men manman, se pa mwen ki. M sezi, m pa wè si se manman w non, madanm marye. Ou pa wè si se manman m, mesye marye. Antouka, manje a kwit, manje a kwit. Ou pa wè si se manman m. Men separe, an depi m ap fout ba w separe. Ou pa wè si se manman m.